Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun k ap soufri avèk senti fè mal, do fè mal. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, tanpri, ankouraje m, pataje l. Depi w gade kote foto m ye a, ou wè gon ti kwa wouj, sa vle di w poko abòne. Ou bezwen yon kokoye natirèl. Ou kapab pran yon moso rakèt, rache l, mete l nan dlo kokoye a. Ou gen dwa pran yon ti kras bikabonad, mete l nan dlo kokoye a. Kite l tranpe pou 2 zè de tan. Apre sa, bwè l pa ti tak. Lè w soufri maladi pyè nan ren oubyen pwoblèm do fè mal, ou fèt pou bwè anpil dlo. Paske nan do w gen yon diks yo depan de dlo. Epi rakèt la bon pou sik anpil. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.